Bonjou, oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Videyo jodi a m fè l pou m fè yon ti, pou m opine de yon sitiyasyon ki vrèman grav nan Chili. Kote ke, bon se pa kounye a non, paske gen kèk tan ke moun ap ekri m mande m pwendvi pa mwen, m toujou di yo non. Se ke gen moun ki di yo vann yo rezidans, y achte rezidans Chili, rezidans definitif nan Chili. Se pou m di nou, m pa ta panse nan 2021 sa la. Bon, si nou bezwen fè yon bagay nou vle fè l, that's good, nou ka fè l. Men m pa kwè nou pral panse yon moun jis vann nou yon ti papye. E bon, dabò ban m rakonte nou sa l ye. Se ke gen de raketè, malfetè, nèg yo, ou konnen gen yon ti konesans anplis kèk nan nou, yo jis skane yon, paske se yon bagay tout timoun ka fè depi w konn teknoloji, depi w gen yon cellphone nan men w, ou ka skane permanencia definitiva nenpòt moun, oubyen si mwen menm mwen skane permanencia definitiva pa m, m ap ka edite l, m ka mete non yon lòt moun. Men se still permanencia definitiva pa m nan ke li ye. So kisa nèg yo fè? Yo pran yon permanencia definitiva, yo skane l, ou menm yo di w y ap vann ou definitif, epi kisa yo fè? Yo edite l, epi yo mete non w ladan l. Yon bagay ki trè senp, trè fasil. Nèg la fè l epi li fè w peye l 2 milyon peso. Men m pa kwè kounye a la w pral panse w gen permanencia definitiva vre. Asireman si w al nan rejis sivil avè l, rejis sivil pa la pou l tcheke si l bon, si l pa bon, men rejis sivil depi w parèt avè l, asireman l ap ba w cédula, l ap fè cédula pou ou. Men sa pa vle di ke ou gen permanencia definitiva pou sa. Ou gen dwa fè l nan nenpòt rejis sivil ke ou vle, yo gen dwa ba ou l, men konprann ke si yo ta rive kenbe w, l ap trè di pou ou. Ou menm ki al avè l la, fò w ka bay kote w jwenn li, e mesye nèg k ap fè l la tou, se kòmsi nou vle. M espere nou ka kontinye wi, paske nou konnen Chili, bagay sa yo, yo danje anpil. Ok So nou menm tou olye pou n al pèdi kòb nou nan fè yon vagabon fè pase sou nou konsa pou yon bagay ki trè fasil. Bon nenpòt moun ki yo m pa ka di nenpòt moun men se yon bagay ki trè fasil li ye man. Si w gen permanencia definitiva w la ou jis skane l, ou ka edite l, ou mete non moun ke w vle. Men lè w al nan sistèm extranjería, ou pa egziste pou extranjería. Sèlman ou gon cédula nan men w, ou gon bagay permanencia definitiva nan men w, men ou pa gen definitif vrèman. So si ou monte sou sistèm extranjería, ou pa egziste. Ou pa gen permanencia definitiva vre. Yo, bon m pa konnen nan ki entansyon ki fè nou fè l, nou aksepte yon moun fè nou yon bagay konsa, paske m gen de moun pwòch mwen, alò se pa pwòch, moun ki fan mwen ki toujou ap ekri m ki di Wid, gen tèl moun k ap vann mwen tèl bagay, tèl bagay pou tan, tan, tan. M di men ou fou. Ou fou. Premyèman pou yon nèg vann ou permanencia definitiva, se pou di l, lè l fin vann ou, li pa bezwen ba ou l. Jis di w monte sou sit extranjería pou pran l. Lè sa a l ap bon. Si yon moun di w l ap vann ou permanencia definitiva vrèman, di l pa gen danje. Men kounye a, e pa lonje pou l lonje l ba ou nan men. Paske tout bagay fonksyone sou sistèm nan Chili. Kounye a la, lè w monte sou sistèm extranjería a, w ap fè l download li pou w devan w. Lè sa a, m ap wè moun nan vann ou yon permanencia definitiva vre. Men si se yon fèy papye nèg annik pote ba ou la, pa gen sa w bezwen edite la w pa ka edite l non. On ak de nesans ou vle edite la, baton wi. Sèlman l p ap gen so orijinal yo sou li. L ap parèt an kopi. Men ou bezwen edite, yow, yon kontra travay, nenpòt bagay. Ou jis skane l, epi ou antre, yon gon pwogram pou sa, ou jis edite l, ou retire non sa, ou met non sa, ou retire nimewo sa, ou mete nimewo sa. So, yon bagay ki trè fasil li ye. Men, m pa kwè nou pral kite moun al fè l. Bon, petèt, e jan m di nou an, m pa konn ki entansyon ki fè nou fè l. Petèt gen moun nan gen dwa di, ah, I don't mind. E si, menm si yo kenbe l, menm si yo pa kenbe l, li fè l. E menm si l bon, menm si l pa bon, li fè l. So, sa mwen pa konnen l, m pa antre ladan l. Men, e koze permanencia definitiva ap vann nan, e li pa egziste. E yo pa vann nou permanencia definitiva vre. Yo vann nou yon bout papye ke yon moun skane, li edite non yon lòt moun, li retire l, li mete non pa w. Si w swiv, w ap gade pou wè majorite ladan yo, yo gen menm nimewo. W ap wè nimewo permanencia definitiva a, w ap wè pa w la avèk pa lòt moun ki achte yo a, yo gen menm nimewo, sèlman non an ki chanje. So, paske gen anpil moun ki voye foto yo ban mwen, m jis gade nimewo permanencia definitiva, m wè tout nimewo yo se menm nimewo. Se ke se moun nan li edite, li retire non, li mete non. Chak moun ki bezwen youn, li retire non, li mete non. Men ti mesye sèlman aprè pou nou pa di rasis y ap fè avè nou, nou konnen li danje. So m pa t vle pale de bagay sa, men an kèlke pa m wè toujou gen moun ki kontinye ekri m e ki di m èske sa m panse, èske yo ka achte l, èske yo pa ka achte l. Obviamente, m ap toujou di nou non, paske li pa vrè, li pa orijinal vrèman. So, m p ap site non moun sou track sa, men moun ki te manke pran ladann nan, so kounye a w ap gentan konprann kote w kanpe. Lè m te di w sa, se pa t pou mal m te di w li, se pa t paske m pa t vle w fè l. Men, m te gentan konnen li pa bon, paske m te jis gade. M te gentan konnen li pa bon, paske mwen, jiska mentnan m ap pale avè w la la, si m vle edite nenpòt bagay, m scanne l, m edite l, men m p ap fè l paske m konnen li ilegal. Men ou menm si w vle fè l, so, sa se, it's your business. Ok guys? So veye, pa mete tèt nou nan nenpòt ki bagay. Chili sitou. Paske Chili ou pa fè, yo ba w prizon. M pa bezwen di w si w fè. Gen anpil Ayisyen ki nan prizon ki pa menm fè anyen. Yo jis akize yo de yon bagay ke yo pa fè, yo nan prizon. Donk ou menm, si w al fè, w a imajine w sa k ka pase w.